Wanito, sa w gen w tris konsa frè m? Gen yon fanm ki kite w? W ap fè jalouzi? Yo, people, pito rete jalouzi papa. Ban m eksplike w. Gen yon demwazèl mezanmi mwen renmen anpil. Chak jou m ap koutize l, di l kijan m ta renmen nan vi. Salut tout moun, jodi a Wendel Moreno ap prezante nou yon nouvo videyo sou chanèl la ki titre sa ou pat konnen de Wanito. Enben tout sa ke ou pat konnen de Wanito, jodi a Wendel Moreno pral fèw konnen l. Map kite w a ti videyo sa pou w ka konn kijan pou abòne w. Map fè yon ti poz, map tounen. Beaubrun Louis Pascal Joanito se yon jèn atis ayisyen ke tout moun rekonèt li sou non Wanito. Li fèt le 21 avril 1988 nan vil Jeremi. Li te kite Jeremi pou l antre Pòtoprens pou l te vin fè etid segondè li nan lise Petyonvil. Men, èske Wanito patisipe nan gwo konkou deja? Ebyen, wi. Wanito patisipe nan yon konkou ki rele Digicel Stars e osi li patisipe nan yon lòt konkou ke Telemax te òganize ki te rele Konkou Chante Nwèl. Men malerezman pou Wanito, li pat rive lwen nan youn nan konkou sa yo paske li pat arive fè final. M ap kite nou ak ti videyo sa pou m ka montre nou kijan Wanito te byen pase nan Digicel Stars. M deyò, m pa menm bezwen pèdi. Kote zanmi m yo? Tout zanmi Oh. Oh. An yo la. Tout zanmi m yo la. Mwen wè yo tout la. Yo tout kandida. E m tande yo. Mwen pa tande. Si n dakò nou tout kanpe. Kanpe, kanpe, kanpe. Ki kote m ale? Kote l abite? Lè mwen di l sa, sa l di m? Si Wanito gen yon videyo ki pi popilè sou YouTube, li pap lòt videyo ke Gadon Rèv. Enben videyo sa ki depase de 300 000 view sou YouTube. Men, èske Wanito gen yon dezyèm videyo ki popilè sou YouTube? Enben, wi, li gen yon dezyèm videyo ki popilè sou YouTube anpil anpil, ki se Mwen bezwen yon mennaj ki pa gen mennaj. Enben, m ap kite w ti videyo sa pou w ka gade l. Videyo mizik sa se yon videyo mizik ki te popilè anpil anpil, nan sèlman inè de tan li te gentan depase 20 000 view sou YouTube. E avèk videyo sa, Wanito te fè anpil anpil siksè. Wanito se yon nèg ki gen anpil konfyans nan tèt li, e sa k fè menm ke li pa t rive nan final nan 2 konpetisyon ke l te patisipe yo, men sa pa t anpeche l devni yon atis demen. Le 22 oktòb 2016, Wanito te eli atis de lane. E sa k fè nan lavi, piga w janm dekouraje avèk sa w ap fè a, fòk ou toujou kwè nan sa w ap fè, kwè nan tèt ou ke yon jou w ap rive kanmenm. Enben Wanito, yon gran lanmen pou ou, big respè pou ou frè m. Pastan favori Wanito se gita oubyen foutbòl. M ap montre nou kijan lè l ap jwe gita kijan kè l kontan. Ban m pou m bwè ba ban m pou m sou paske lè m sou m ka pèdi kontwòl tèt mwen an Ban m pou m bwè ba ban m pou m sou paske lè m sou m ka bliye chemen kay mwen an Lòt jou m te sou tout moun ap di m te voye wòch. Ebyen, jan w wè lè l ap jwe gita kè l kontan, enben se konsa kè l kontan tou lè l ap jwe foutbòl. Lè misye ap jwe foutbòl, se yon bagay ekstraòdinè. M ap kite w ak ti videyo sa pou w ka wè lè misye ap jwe foutbòl kijan kè l kontan e kijan l santi l lè l ap jwe foutbòl avèk zanmi l yo. Mwen sot montre w kijan Wanito ye lè l ap jwe foutbòl, kijan l santi l kontan lè l ap jwe foutbòl ak zanmi l yo, kijan l ap doze boul la, l ap rale chennen avèk boul la. Ebyen, ou ta renmen konnen kòman l ye avèk fanmi l tou? Ebyen, talè w pral wè kijan l reyaji avèk manman l e ak papa l. Mizik lan rele Wanito. Mwen rele l Wanito e paske mwen renmen lè atis la ap chante, mwen rele l Wanito. Wi, se manman Wanito. Wanito avèk manman Wanito. Men, ou ta renmen konnen depi kilè Wanito ap fè kòb sou YouTube e depi kilè l kreye chanèl li a? Ebyen ou pral konn sa nan mwens ke 2 segond. Wanito ki kreye chanèl YouTube li a le 23 janvye 2012 e li ta pral poste premye videyo sou chanèl la yon mwa pli ta e videyo sa ki te titre Yon jou la jou e videyo sa li te poste sou la se te yon live li te ye. Men, se konbyen abòne Wanito genyen sou YouTube? Ebyen, Wanito genyen 20,500 abòne. E ankò, li genyen yon sòm de 1 356 306 view sou YouTube. Men, ou ta renmen konnen plis bagay toujou? Wi, m kwè sa. Men, èske YouTube ap peye Wanito? Ebyen, wi, YouTube ap peye Wanito. Wanito ki ap touche yon sòm de 2.4 mil dola pa mwa e lè w vin evalye ansanm de kòb sa li touche pa mwa, li vin vini w 38 mil dola pa an. Ebyen, Wanito, kle siksè a nan men w li ye, degaje w frè m. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te rete gad videyo a jiska lafen, yon gran bizou pou tout medam mwen yo e yon bon lamen pou tout mesye m yo. N ap retande m ankò pou yon pwochèn videyo sou menm chèn nan, sou menm TV a, ki se Wendy'L Modern TV. Bye bye.